Sa, ou konprann, yo pale l mal, yo jije li tou sa. Jiska prezan, de moun sa yo ansanm. Manzè vin pati. Manzè pati. Si l ap tande live la, l ap konnen se li menm. Manzè vin pati. Li pa janm fè yon relasyon kòmsi seryez nan peyi etranje vrèman vre. Li vin marye avèk yon moun, moun nan ba l rezidans. Li te marye avèk moun nan, moun nan ba l rezidans, epi l antre Ayiti, li marye avèk ti nèg lan, li rantre ti nèg lan isit. Yo still ap viv ansanm. Li gen 10 konbyen tan an plis de ti nèg lan, yo still ap viv ansanm. Yo renmen youn lòt, yo ansanm, yo sipòte youn lòt. So laj, laj se jis yon laj. Laj se jis laj yon moun. Ou gen chans ou te fèt 2 jou anvan moun nan, ou gen plis matirite, ou ka fè plis eksperyans pase moun nan. Konsa tou, ou gen chans ou te fèt 2 jou anvan moun nan, ou pa gen matirite, ou pa bagay. So sa depan de moun nan. Ou konprann? But on sèl bagay, m se yon moun, m renmen moun ki gen matirite, m renmen moun ki gen konpreyansyon, m renmen moun ki ka kenbe yon konvèsasyon, m renmen moun ki kapab ban m yon konsèy, m renmen moun ki ka fè m santi m byen, m renmen moun ki kapab la avè m, ki kapab fè m santi ke m prezan, m nan vi w. Paske ou gen dwa gen yon moun ki menm laj avè w, moun nan nan vi w, e kòmsi w pa t gen pèsonn moun. Moun nan nan vi w, e kòmsi w pa t gen yon grenn moun nan vi w, e kòmsi w te sèl, e kòmsi w pa t janm gen yon moun nan vi w. Pandan se tan w gen yon moun ki pi piti pase w, moun nan fè w santi ke m nan vi w, yo, m se yon gason nan vi w, m se yon fanm nan vi w. Oubyen yon moun nan pi gran, pi gran pase w, moun nan fè w santi ke li nan vi w, pandan se tan w pran yon moun ki nan laj ou, epi moun nan pa fè w santi sa. Se nan kominote pa nou an, yo fè nou santi nou enferyè si nou pran moun ki pi gran, oubyen ki pi piti pase nou. Nan lòt kominote, se kèk choz, se nòmal. Paske lanmou pa gen laj, lanmou pa gen bagay sa yo. Ou jis renmen moun ki fè w renmen l. Paske ou pa ka jis rete konsa w gade yon moun ou wè w renmen l, oubyen ou jis rete konsa w di m renmen tèl moun. Fò moun nan fè w renmen l. Ou konprann mwen, se konsa m ye. Fò moun nan fè m renmen l. Paske nan laj mwen ye la, 37 an daj, m gen 2 timoun. Premye pitit mwen gen 13 an, dezyèm pitit mwen sot fete 9 an la. M pa ka nan renmen moun jis paske ou bèl ti gason, oubyen w ap kouri gwo machin, ou gen kay. M ka ba tèt mwen tout sa m bezwen, gras a Dye, m di Bondye mèsi pou sa. M ka ba tèt mwen kay, m ka ba tèt mwen machin. M jis bezwen yon moun ki fè m santi ke m egziste. Yon moun ki fè m santi ke, yo, w ap viv, m konnen w ap viv. Yo, ou enpòtan. Yo, mwen la. Yo, m sòti. Yo, men m antre. Yo, m nan kay la. Yo, m pa la. Lè moun nan pa la pou m santi ke l pa la. Ou konprann? Lè moun nan pa la pou ke mwen santi ke li pa la. M panse ke anpil fanm se sa ke y ap chèche. Ou konprann? Anpil fanm, anpil gason se sa ke n ap chèche. N ap chache yon moun. My daughter is 13. Anpil nan nou, nou jis ap chache yon moun ki pou fè nou santi ke n ap viv, nou egziste, m bò kote w. Paske yon moun gen dwa bò kote w, ou pa janm konn si moun nan bò kote w, ou pa konn lè moun nan sòti, ou pa konn lè moun nan rantre, ou pa konn anyen de moun nan. Nou bezwen yon ti kras respè. Nou tout ap chache yon ti kras respè, yon ti kras lanmou, yon ti kras apresyasyon. Mwen se sa m ap chèche. Mwen lè m pa t gen kòb ditou, pou m onèt avèk nou, lè m pa t gen yon dola ditou, m pa t janm te konn pran gason jis pou la, m pa t janm te konn pran gason pou lajan. Ou konprann sa m di w la? Sa fè yon lè m te fè yon entèvyou, m te di ke lè m te pran mari m se yon bouda chire l te ye, paske yo te poze m yon kesyon, o yo di ke ou fè maji pou mari w lan. M te konn te di lè m te pran mari m nan se yon bouda chire l te ye. M wè gen anpil moun ki te fè yon pakèt tole avèk sa, se te laverite, m te yon bouda chire, l te yon bouda chire. Nou tou de se te de bouda chire. M pa t al dèyè yon nèg avèk lajan, pandan se tan m te plen moun ki te gen lajan, ki te dèyè m, ou konprann, bèl tifi, jèn tifi, a tout jim sou mwen, ou konn, tout gran bòs yo ta renmen avè w. M pa t janm tip de fanm k ap pran gason pou lajan. M poko janm pran yon nèg se pou lajan. Sa poko janm rive m dan ma vi, m poko janm fè eksperyans sa. M poko janm nan yon relasyon se sitiyasyon k fè m ladan l. M konn kouche a mennaj mwen, nou toulè de grangou, nou grangou, ou ka pran sant bouch youn lòt, n ap fè lanmou. Nou fè jounen konsa, nou dòmi konsa. M se yon fanm ki trè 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 amourez, mwen renmen lanmou, mwen renmen afeksyon, mwen renmen menm lè m pa bèl, mwen renmen pou moun di m, pou moun nan di m ou bèl. Mwen renmen menm lè m pa, anyen p ap mache pou mwen, pou moun nan ban m kouraj pou l di m, you gonna make it. Ou konprann? You gonna make it, ou pral, w ap fè l, ou kapab, ou kapab. Mwen renmen moun ki kwè nan mwen, moun ki pouse m. Mwen renmen moun ki kwè nan grind mwen, nan work ethic mwen. Ou konprann? M renmen moun ki kwè nan mwen, pou moun nan ki fè m konfyans, nan sans ke, yeah, manzè powerful, because I'm powerful. M se yon strong woman, m se yon fanm djanm. Ou konprann? M se yon fanm ki fòt, m se yon fanm ki devwe, m se yon fanm ki konbat anpil. So, m renmen sa. M renmen sa. I love that. So, se sa. M panse ke se anpil, anpil fanm, se sa ke nou tout ap chèche. N ap chèche yon moun ki pou fè nou santi ke ou egziste. Like, yo, you breathing. Like, you living. You know, you living. You living, you know? You living. So it's not about age, it's not about money, it's not about nothing like that. Men m pa jan de fanm sa yo, m pa kwè nan relasyon pou enterè. M pa kwè ladan, m pa di si m jwenn yon nèg ki gen kòb, m konn pran nèg ki gen kòb, but love, because m renmen l. M chanseuse, m jwenn yon nèg mwen renmen ki tou gen kòb. But I'm not chasing money, m pa after money, m pa after gason. M pa after gason. M pa after gason kòmsi ki gen lajan. Se pou sa. Ou konprann? M pa konsa. M pa t janm te konsa, m p ap janm konsa. I'm not that type of woman. I'm not that type of woman. I was always after love. I'm a sucker for love. I love to love. Tann mwen timoun, bagay la pase nan lalwèt mwen. Veronica! Vivi! Get me some water, please. I'm choking. Okay? I'm a sucker for love. I was always a loving person. I was always after love. I was always, ou konprann? I was always that type of woman. So, e pa kounye a m pral chanje. I'm not gonna change. I'm always gonna go for love. I'm always gonna vouch for love. I'm always gonna choose love. I'm always gonna choose whoever I love, whoever make me feel good. I don't care, like, sa moun panse, sa moun di, sa moun, how people see it. Like, how you see it, that's your business. At the end of the day, it's what makes me happy. It's my happiness. It's not your life. Ou pa konn kòman m ap viv, you don't know how I'm living. Ou pa konn anyen de vi m, ou pa konn anyen de mwen menm. You know, menm jan m pa konn anyen de ou, m pa konn vi w, m pa konn sa w ap viv, m pa konn kijan w ap viv, m pa konn kisa ki nan lavi w. You know, m pa ka jis antre nan lavi w pou m vin di w sa pou fè. Not because I'm a public figure that makes you think that ou kapab vin di m sa pou m fè avèk love life mwen, ak kiyès pou m ye, ak kiyès pou m pa ye, ki moun ki sipoze nan vi m. Se moun ki fè m byen an, se li k ap nan vi m, se moun ki fè m plezi an, se moun ki trete m byen an, se moun ki pran swen m nan, se moun ki mande m, rele m 50 fwa si m manje, se moun ki rele m 60 fwa, se moun lè m malad k ap pran swen m nan, se moun k ap kite, k ap sot fè 16 èdtan, k ap sot fè, nan, on semèn nan wout pwovens, epi k ap fè wout kwochi pou l kondwi prèske 16 èdtan pou l vin wè m, tou malad a lafyèv sou li an. That's the person I need in my life. M pa vle yon moun k ap fè m santi m lès, m pa vle yon moun k ap fè m santi m minim, m pa vle yon moun k ap trete m mal, m pa vle yon moun k ap di m mwen pa bèl, m pa vle yon moun k ap di m mwen pa, m p ap janm anyen, kisa m panse m ye. No, m vle yon moun k ap di m, yo, you the shit, like, you the girl. You the it, yo, get up, get your shit together, ou ka fè l, ou ap fè l, w ap rive, w ap reyisi. I want that. Like, either you like it or not, I don't care. Because it's my life. It's not yours. You don't have a right on my life. You'll never have. You'll never have a right on my life. Never, not once in your life, I'm gonna allow you to decide for me who I can be with, who I'm supposed to love, who's supposed to treat me right, who's supposed to be in my life. Because it's my life. And it's your life. You shouldn't allow anybody to do that to you too. Se lavi w. Pa kite pèsòn moun di w ak ki moun pou ye, ki moun ki sipoze nan lavi w, ki moun ki sipoze fè w byen, ki moun ki sipoze pran swen w, ki moun ki sipoze. Paske se lavi w li ye. Ou pa ka bay yon moun tout pouvwa sa, tout priyorite sa, tout nòm sa, tout notoryete sa nan lavi w. Se lavi w. Ou konprann? Moun ou renmen, moun ki fè w byen, moun ki pran swen w, moun ki la avè w, moun ki la pou ou, sa se ou menm, sa gen rapò avè w. Sa gen pou wè avè w. Pèsonn lòt moun. Paske at the end of the day, ou gen dwa, w ap fè moun plezi, e poutan ou menm ou mizerab, ou pa souri. Yo, ban m di w yon bagay, lè yon moun kontan, li kontajyez, m pa konn si nou konn sa. Se yon bagay ki vrèman kontajyez. Depi w rive sou moun nan, w ap santi moun nan kontan. Depi w rive sou moun nan, w ap santi moun nan gen yon bagay. Yo, sa k pase w la? Hey, m santi yon ti bagay, sa k gen la? W ap santi l depi kè moun nan kontan. But, men lè moun nan, when, lè moun nan fake it, w w ap santi l tou. Lè moun nan fake, like, being happy, w ap santi l. Lè moun nan vin kontan, kounye a lè w ap gade back, lè w tounen back, w ap di, wow, e de moun diferan. Se pa menm moun nan m te konn wè a. Wow, m ka wè kè w kontan, m ka wè yon lòt bagay nan ou menm, m santi yon lòt bagay. You know? So, kè kontan w nan lanmou avèk yon moun ki bò kote w, li enpòtan anpil. Paske, ok, men yon lòt bagay moun di souvan, oh, se manman ak papa ki leve pitit. M pral fè yon lojik ansanm avèk nou. Wi, se manman avèk papa ki leve pitit, se manman avèk papa ki ankadre pitit, se manman avèk papa ki pran swen pitit, se manman avèk papa ki fè edikasyon pitit. Men konsa tou manman avèk papa kapab yon kontaminasyon pou pitit. Paske lè timoun nan bò kote w, sèl sa l wè se goumen, se pale anpil, se manman k ap desann papa, se papa k ap desann manman, se papa k ap tire souflèt nan figi manman, se manman k ap tire souflèt nan figi papa, se papa k ap pran lòt fanm toujou, manman ap kriye, manman sou kabann, manman toujou tris, dèfwa manman pa menm leve menm, timoun nan ap frape pòt pou l konnen si w oke, timoun nan ap vin pase ti tan avè w. Se yon kontaminasyon li ye pou timoun nan tou. Yes, manman ak papa leve pitit. Pa paske w pa avèk papa yon timoun oubyen w pa avèk manman yon timoun ki fè ke ou pa ka elve avèk timoun nan. Anpil fwa, paran mye pa ansanm ke lè yo ansanm. Yo elve pitit yo pi byen. E m ka di w sa, mwen reyalize l. Paske anpil fwa timoun nan fatige, timoun nan pa kapab ankò, timoun nan pa renmen l paske li pa renmen. Kounye a la, timoun nan ap viv sou yon tansyon. Èske y ap fache? Paske timoun nan wè gon rekonsilyasyon k fèt. Ah, timoun nan kontan. Wi, li vini. L ap gade pou l mande, pou l gade movie night. L ap sesi, l ap sela. Bon, timoun nan sou tansyon. Wi, konbyen tan y ap ban mwen? Konbyen tan y ap ban mwen? Non. Manman papa leve pitit konsa tou manman papa gen dwa se pi move egzanp pou pitit. Paske lè w ap elve yon timoun, jan timoun nan ap gade w, espesyalman pitit fi, pitit gason pi rèd toujou. Paske pitit gason an, li pral pran pitit fi yon lòt moun. Sa l wè papa l ap fè l nan, fè manman l nan kay la, sa ke li abitye ansanm avèk li a, se li l pral fè pitit pa w la. Ok? Se pitit pa w la, lè l sòti, li sot pran tout movèz abitid nan men mari w, ou te rete avè mari w la, jis pou fè lasosyete plezi, oubyen papa pitit ou an, fiyanse w la, ou te rete, kèlkeswa sa l ye pou ou an, pou te fè lasosyete plezi, oubyen jis paske w te di, o m gen pitit. Tout mès li pran nan relasyon, lè nèg ap bat ou, lè nèg sa ap bat ou, oubyen lè madanm sa ap bat ou, lè y ap maltrete w, li pote yo ba pitit pa m nan. Li mennen yo nan fwaye pa m nan. Li mennen yo nan vi pitit pa m nan. Paske edikasyon w ba li a, sa w ba li a, sa ke li pran nan men w lan, l ap vin pataje l avèk pitit pa m anndan lakay pa m nan mwen menm. Kounye a la, se yon lòt gè ankò. Kounye a pa m nan avèk pa w la fon pitit, kounye a la li jwenn se menm bagay sa ankò, epi se yon cycle li ye. Li kontinye, li kontinye, li kontinye, li kontinye. Mwen m te toujou di sa. M te toujou di m pa m pap marye pou m divòse paske mwen marye, m marye nèt. Se sa m te marye avèk yon moun ke m renmen anpil. Ou konprann sa m di w la, m pa t jis pran yon moun konsa konsa m marye avè l. Se de jèn timoun nou rankontre, nou damou fou, nou marye. But, m ka goumen nan yon relasyon, valè ke m kapab, m ka met gan boks mwen, lè gan boks la chire m ap goumen, menm mèt ap fè san m ap goumen. Men fò w vle m, fò m santi ke moun nan vle m. Ou pa ka goumen pou yon moun ki pa vle w. Sa pa fèt dan listwa. Se lave men siye atè. Depi yon moun pa vle w, moun nan pa vle w, moun nan pa wè w ankò, moun nan pa wè w ankò, moun nan pa vizyone w ankò, ou pa ka goumen pou sa. Ou mèt fè tout sa w te vle, w ap toujou ap kriye, w ap toujou ap soufri, w ap toujou anba, w ap toujou ap kesyone tèt ou, w ap toujou gon dout, w ap toujou gon mit nan tèt ou, w ap toujou gon bagay ki manke. Menm lè moun nan ta fè yon jou byen avè w, de jou byen avè w. Se bagay ki di lè w nan kay ansanm avèk yon moun ou renmen, w ap goumen pou yon relasyon. Epi, semèn sa tout bagay oke, w ap mache sou 13, w ap rele 14 ou. Menm yon pete ou anvi fè, w pè, ou di kèt, si l santi men, m pa vle pou l fache. Paske w pè. Tout sa w ap fè nan kay la, w pè. Gade w ap mache sou 13 ou. Wi, w ap kontwole, sa fè 5 jou nou byen, wi. Jezi, wi, gade w fè manje, ou pwòpte, ou sesi, ou sela, jis pou fè yon moun plezi, pou moun nan ka wè w. Yo, moun ki bezwen w nan don't give a fuck about ou fè manje, ou pwòpte, kabann nan sal, I'm telling you, the real love, the person don't care, kabann nan sal, l ap vini l vole sou ou, l ap plon anba, anba, anba bo, anba lanmou, men l ap manje sou kabann sal la avè w, lè fini l ap ba bounda w de tap, l ap di w leve, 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 ann fikse kabann nan. L ap di w yo, atè a sal, men cheri, demen se pa son mòp atè, atè a sal, men kèt, atè a sal, baby. Moun nan ap fè l avè w, like that person don't care, man, that person don't give a, moun sa p ap care de bagay sa yo. Se moun nan renmen w, you don't have to do too much. Ou pa oblije fè twòp pou moun ki renmen w, pou moun ki vle w, pou moun ke w ye an vrèman. That's what I'm tired of, guys. I'm tired of doing so much pou m ap fè moun plezi just pou m keep a smile nan figi moun nan. Just to keep pou m kenbe moun nan. Just pou moun nan rete. No. Si w vle m, si w renmen m, ou gen ti pwoblèm bouzen, w ap pran, fè ti bouzen, w ap fè ti bagay. Ou konprann, m ka goumen, m ka met gan bòks pou m fè ti goumen. Paske m wè w vle m, yo, lè w cheat sou mwen, w vin ou kriye, ou mande padon. Yes, kè m brize, yes, ou fè m mal, m p ap janm fè w konfyans ankò, relasyon an ka pa menm ankò, men m ap still goumen pou li. Men lè moun nan pa vle w, men yo, moun nan gade w tankou like, you nothing, moun nan gade w kòmsi w pa anyen, like, what are you fighting for? Like, poukisa w ap goumen an? Si pa gen anyen pou goumen la. Depi moun nan pa gade w a yeux, I love you yeux a. Wè I love you yeux a, men, son yeux like, no matter what, I'm here, I'm sticking around. Like, I'm sticking around. En antanke yon fanm, li destabilize w moralman, li destabilize w fizikman pou feel that way. Epi li vin fè efè sou pitit ou, li fè efè sou fanmi w, lòt moun ka wè l, paske w pa kontan. Lè w an piblik a moun nan, moun santi gon tansyon. Ou konprann sa m di w lan? Ou gen dwa sòti a moun nan la pou yon minit, kè nou kontan, fè ti foto, w lage, lè w rive lakay ou, gwo zen pete, gwo goumen fèt. Pandansetan, ou gentan lage ti foto yo, moun ap di, oh, cute, nice couple, bagay sesi sela. Pandansetan, chak moun dòmi nan chanm. So, that's not, sa se pa yon vi, sa se pa love. You know, I don't call that love. M rele sa yon kontra. Yon kontra li ye, yon kontra paske nou gen pitit, m ap rete ladan. Yon kontra paske nou vle se nou k pou elve pitit nou, fò m ba pitit. Se pa yon chans w ap ba pitit ou. W ap fuck up pitit ou. W ap fuck up pitit ou e m ap di w li klèman, pure.